19 dola Dogecoin sou musichaiti.tech. Ok, so kliyan achte pou 79 dola Dogecoin sou website nou an. Ok, sa l fè, se moun nan, nan moman Dogecoin nan te egal a 217 dola, 217.40 Doge, ki bay 79 dola nan moman an. Paske ou konnen Dogecoin nan ap monte desann. Ok, se adrès moun nan, moun nan te achte sou Binance. Moun ki pa gen Binance yo, sa adrès ki kòmanse pa 0 a, ok, ki se BEP20 BSC. Se li w ap mete nan website la, ou pral sou website la, ki se musichaiti.tech/dogecoin.php, ok. Yon Dogecoin egal a 0.34, sa w ap fè se antre non, email ou, nimewo WhatsApp ou, trè enpòtan, avèk adrès Dogecoin ou, ki kòmanse pa 0 a, ki sou Binance, ok. Si w gen adrès Dogecoin ki kòmanse pa 2 a, ou ka mete l tou. Lè w fin achte, n ap kontakte w pou n di w sa pou w fè. Ok. E moun nan te achte pou, sa se yon notifikasyon. Sit lan mande w èske l ka voye notifikasyon pou ou, w ap di subscribe paske chak lè nou vann, chak lè gen deal tou. So, se la n ap voye notifikasyon pou ou chak lè gen deal. Ok. Sou sit sa ou ka achte Bitcoin tou, li byen fasil, w ap klike sou buy. Ok, yon Bitcoin egal a 38 000 dola nan moman n ap pale avè nou an, ki se 20, jodi a 25, m kwè, ki se 25 fevriye, 25 me 2020. Ok, ou ka achte Bitcoin tou, se menm pwosesis lan, se mete non, email ou, nimewo WhatsApp ou, adrès Bitcoin ou avèk montan w ap achte a. L ap di w konbyen kòb l ap koute w an dòt, l ap di w konbyen kòb l ap koute w an goud. Ok, w ap mete, pa egzanp, ou ka mete pou 20 dola. Lè w fin ranpli pou 40, pou 20, pou 15, ok, epi l ap di w konbyen kòb l ap koute w an goud, l ap di w pwosesis yo, etap pou swiv pou ka voye kòb MonCash lan, goud lan pou nou ka ba w, pou nou ka ba w Bitcoin nan, ok. Jodi a se pou Dogecoin n ap pale. Pou Dogecoin n ap pale, nou vann pou 79 dola. E kliyan an trè kontan, nou voye kòb la pou li sou adrès Dogecoin li, ok, ki kòmanse pa 0 a, trè enpòtan. Nou voye kòb la pou li, jan n ap gade la, nou te achte pou 217.40 Dogecoin. Nou voye l pou li sou adrès Binance li an, kliyan sa te sou Binance, ok. Donk, nou fè videyo a trè kout jodi a, se jis pou nou moutre w ke chak lè nou vann, n ap moutre w ke se bagay serye n ap fè. Moun ki bezwen envesti nan Dogecoin, moun ki bezwen envesti nan Bitcoin ka al sou sit sa, sou musichaiti.tech /dogecoin.php, epi ou ka al sou musichaiti.tech tou pou pi senp. Ou klike sou Dogecoin, oswa ou ka klike sou Bitcoin tou, sou sa ki enterese w la, paske sit sa se yon platfòm ki vann prèske tout bagay ki gen rapò enfòmatik. Ok, nou vann Dogecoin, ou ka klike sou Buy Dogecoin, oswa ou ka klike sou Buy Bitcoin. Ok, si w klike sou Buy Dogecoin lan, l ap voye w dirèkteman sou sit lan. Oswa tou, si w klike sou Buy Bitcoin, l ap voye w dirèkteman sou sit lan. E w ap ka peye avèk MonCash pou w ka achte Dogecoin nan. Jan w ap gade la, lè w ap klike sou kalkil, pa egzanp, si w bezwen achte pou, pa egzanp, 3000 goud Bitcoin, 3000 goud ap ba ou 24 dola Bitcoin. Ok, so se si an Bitcoin ou gen kòb la. So, ban mwen, ya. Nou ka kalkile l an Bitcoin tou. Let's say. Ok. Donk, se website la pou achte Dogecoin avèk MonCash, website de référence sa pou achte Dogecoin avèk MonCash, ok? Se Dr. Droid, paj Facebook nou se Dr. Droid. Tout vant nou fè yè, avan yè nou te vann pou 50 dola Bitcoin. Nou mete sou sit lan tout vant nou fè, ok? 50 dola Dogecoin tou, ok? 10 dola Dogecoin, 40 dola Dogecoin, tout vant nou fè, nou mete sou sit web la. Ok. So, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.